Sa misye ap vin di m la? E ou met sou bay? Non kòmandan, yon kouzen m ki ban m fon vye nan zòn nan la m rete kòmandan. Ou ret nan yon zòn, yon katye rezidansyèl prive, w ap kouri san lisans, ou gen 2 endividi avè w la ki pa menm gen papye yo sou yo, yo pa ka idantifye w. La, tout bagay sanble w zanmi. Kòmandan, m pa ba w manti, m pa ba w manti kòmandan, m bay fè pèmi an mwen, e ban mwen yo poko ban mwen kòmandan. Eben, konsa m pral di w, ou vle m voye w ale? Yn eta ti fwa m ap voye w ale nan komisarya la bòlèt. Fò di degaje n, aranje nou la m voye nou ale. Kòmandan, kòmandan, ou ka konprann mwen kòmandan, ou ka konprann mwen chèf la. Sa misye genyen l pale konsa? Ki lang ou pale? E pa kreyòl ou pale? Wi chèf la. M pa konprann ou, m pa pale lang sa, sa m pale avè w la? Kòman m fè pa konprann ou an? Zanmi mete pye w atè la zanmi pou m ba w milòt. M pa mande w afè familyal non. Carlos. M ap rele bakòp la wi. Non, sa, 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 m ap rele bakòp. Zanmi, apiye w la, apiye w la, apiye w la, m fè w. Apiye la, apiye la, m fè w tchèk. N ap fè pil boutèy nou nan men nou. Nou sou pase sa m pa konnen. Baby, kanpe machin sa ale, machin ap vin la. Mwen mete l mwen kòmandan. Banm leve kapo bagay sa mwen. Pase m tout anba bagay sa mwen sa kanpe machin. Kòmandan. Etenn machin nan frè m. E lisans papye machin ou. Zanmi lisans papye machin nan silvouplè. Ah, di kòmandan, ou pa konn vizaj sa kòmandan. Ou pa konn vizaj sa kòmandan. E vizaj m ap gade la. E kote lisans ou? Kòmandan, lisans mwen pa sou mwen non la kòmandan. An palan w fè plizyè kontravansyon la. Premyèman, w ap sikile san lisans, epi papye machin ou ekspire depi 2018, e w ap sikile a chemizèt. Kòmandan, ou konnen, nòmalman ou konnen, ou konn moun k ap fè dezòd nan lari yo, ou atis m ye kòmandan. Ou pa ka di w pa konnen m kòmandan. An kounye a w ap akize m ke m konn moun k ap fè dezòd yo. Non, kòmandan m pa di sa. Men kòmandan e pa P-G, kòmandan. M fè videyo a Jeff 3 Wa, Kòk Letan, Panch, Maya. Ou fè videyo? Yeah, m fè videyo funny. An palan, m pa gen telefòn, m pa gen televizyon, menm radyo m pa gen. Sa vle di m pa konn moun sa menm. A kòmandan, ou ka jere m kòmandan, kite m ale kòmandan. Jere w? Enben m pral jere w la, desann machin nan sitwayen. Kòmandan, pa P-G, kòmandan. Zanmi desann machin nan mwen, tanpri. A kòmandan, poukisa m oblije? Gade, ban mwen di nou. Yeah, medam, se nou menm 2 minit. Bann ti vakabon. Ey, baby, ti fò fè moto k ap bay pwoblèm la menm. Nèg yo bay pwoblèm anpil. Bon, menm misye li menm li pa gen lisans. Epi wè kyès. Wè kòmandan, wè kòmandan. Non, m pa wè kyès. Kòmandan gentan wè mwen menm. Kòmandan gentan konnen m menm. Non, m pa wè kyès. Pa piti monchè men. Gade ankò. Franchman, m pa wè kyès. Zanmi, kenbe men w sou volan. Ou wè kyès men? Non. Kòman w rele? Papi G, Papi G. Papi G, G gang. Ou komedyen m ye menm. M fè videyo funny sou Facebook, YouTube, Instagram. Se ti vakabon ki te tire sou nou Kafou a wi. Oh! Apa arete misye vre? Kot Galil la, pa mache avè l jodi a? Kòman mwen menm, kòman mwen menm ki te tire sou nou Kafou a? Kòmandan, kòman mwen menm, banm desann pou kabann. Misye fize 2 polisye pou nou kounya wi. Men lè sa ou tire 2 polisye pou nou. Mwen menm kòmandan. Aranje la, aranje la. Ey, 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 sa w ap di l manti? E manti m bay? Manti l ye menm kòmandan.